Sa se gwo mo. Ou poko ka wè. Men, si w focus, lè nou pran de mo, problem and opportunity. Si w focus nan pwoblèm, e w ap gade pwoblèm nan avèk yon lè, yon èy, oh, pesimis. Ou di, wow, pwoblèm nan se pi move bagay ki te kapab egziste. Men, si w ap gade pwoblèm nan avèk yon zye de opòtinis, de opòtinite, kòmsi lak optimis, ou di, wow, anndan pwoblèm sa, genyen yon bagay mwen ka fè. But se yon pwoblèm ki bay building sa yo. Pandan ke w vin avèk sa, m sonje se mo sa m t ap defann avèk Claudel Elimelech, hein, e malerezman nan jou sa Claudel pa t ka entèvni trè byen akoz de rezo a. E, men m panse ke se yon tèm nou ta sipoze retounen sou li ankò, e m pa konnen si m p ap fè yon envitasyon a Claudel yon lòt fwa de pli, paske se yon tèm ke nou pa t fin trete. Konprann, se kòman pou ou kapab pwofite de opòtinite andedan yon kriz. Oubyen sitou nou te vle etidye andan peryòd kowonaviris lan, kòman ke nou kapab tire opòtinite andedan l. Paske nou wè ki tip de kriz ki, ke m te kab di, m te kab di peryòd kowonaviris sa, m te kab di li jete nan tout mond lan. E se pa soti m soti nan li la non, m toujou nan liy pasyans lan. Men pandan w pale de opòtinite a la, epi m tou fè yon feedback sou sa, fè yon retou, yon retrospeksyon, piske m te deja vle pale de tèm sa. M kwè nou te fè yon pale de tèm sa deja. E donk, m panse se enpòtan pou ke nou gade sa avèk yon zye kritik reyèlman. Pandan gen kriz la, wi se yon pwoblèm, men gen opòtinite andedan l. Kounye a, se kòman w ka idantifye opòtinite sa epi pou pwofite de li. Bon, pwofite opòtinite. Depi lè w di le mo pwofite a, sa se yon moun k ap gade avèk yon zye optimis. Ou ka wè anndan kriz la opòtinite a. Paske la majorite de moun, yo toujou wè nan kriz la. Yo toujou wè nan kriz la, yo wè pwoblèm senpleman. Men chinwa yo te byen fè sa, yo di w anndan kriz, in every crisis, you can find both opportunity and problem. And problem. Obstacle, you know, obstacle and opportunity. De mo sa yo jwenn nan, obstak yo, epi opòtinite. Opòtinite. Men, depi w gen kapasite pou, ou ka fin gen kapasite pou wè opòtinite a, ou ka pa gen mwayen pou ka travay sou li. Men si w gen volonte tout bon pou travay sou li, w ap jwenn yon mwayen. Paske Winston Churchill se, non, Shakespeare te di, where there is a will, where there is a will, way, where there is a will, there is a way. You know, nenpòt kote, vouloir c'est pouvoir. Ki genyen volonte, ap gon chemen. Non, non, depi w gen volonte, w ap gen pouvwa. Men, volonte a pa sifi. Fò pran aksyon ki nesesè pou sa. Se nan aksyon ke nou menm nou vle rete. Aksyon se yon solisyon ke li ye pou ni enpasyans, ni pasyans. Anndan enpasyans lan, ou dwe pran des actions konstriktiv ki ka pèmèt ke ou menm, kote w ye a, si toutfwa w pa renmen kote w ye a, ou vle ale pi devan, ou dwe pran des actions konsa. Ou dwe gen pèseverans. Lè w fin pran yon premye aksyon, ou pran yon dezyèm aksyon ki an fonksyon de sa w vle a. W ap tann wi! But, w ap aji. Ou pasyan nan sa, ou fè tout sa w dwe fè, men ou rete tann a sa ke w pa ka fè yo. Sa ke ki pa nan, m te kapab di w, nan chan de ou menm nan. Sa ke ki pa depann de ou. Ki pa depann de ou a. Se menm jan tankou wè yon moun k al vann, li ponkò janm vann nan lari a, li fè aksyon an deja. Men ou ka ofri plizyè moun, yo pa aksepte pwodui w la. Yo poko aksepte l, yo poko gen nesesite pou li. Men, it's not a reason that you have to give up. Sa pa yon rezon pou abandone. Ou dwe kontinye ofri moun. Gen twòp moun k ap viv nan mond lan, man. Gen twòp moun k ap viv nan mond lan pou yon moun ou kòmanse yon bagay w ap ofri a mondyal la, epi w di w ap dekouraje paske ou gen yon ti kantite de moun ou konnen, epi w di w ap dekouraje pou sa. Non. Donk, m panse sa ka ede yon grenn jèn, yon grenn jèn, li ka ede mwen menm, li ka ede ou menm tou. Li gen twòp moun k ap viv nan mond lan pou kòmanse bagay ki bon, paske w pa wè moun ki anbrate w, ki sipòte w, ki toujou ansanm avè w pou w abandone, pandansetan gen dè milya de moun k ap viv nan mond lan. Mesye Edner Legrand, m panse ke n ap avanse trè fon nan sijè a la, e nou pa ta vle rete tèlman twòp, jan nou te deja pwograme. E donk, m ta renmen pou ke, pou fè yon sòt de rezime e prezante yon sòt de konsiderasyon. Lè m di yon sòt de konsiderasyon, petèt yon konsiderasyon final, pou kapab santre sou kestyon de mefè e byenfè pasyans lan e ki konsekans lè de kapab bay. Ta renmen w fè sa pou mwen. E sa ka rive m pa fè li nan fason w vle a. Non, men m ap fè l kanmenm. Ok, mèsi. M ap reponn ou, m ap reponn ou. M pa vle w di, m pa vle w fè l nan fason ke m fè, paske m pa gen yon fason dirèk ke petèt fason ke m gen nan tèt mwen, se pa li w gen nan tèt ou. Donk, m pa vle di se nan fason ke m panse pou fè l la, pou fè l. Bon, m jis poze kesyon, se mwen k ap mennen, k ap mennen tèm nan, ou konprann? M te vle, yes, m te vle fè yon apwòch sou yon quote, yon quote de Gustave Flaubert, e an anglè ki di, "Talent is a long patience." And originality. Talent is a long patient. Patience. Yeah. And originality is an effort of will and intense observation. Ou konn moun, tout moun pa pale anglè. Tout moun yo pa pale anglè. Of will and intense observation. M pral tradui l paske se pou an kreyòl. Yeah, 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 yeah. No. Sa vle di, nou vle di ke tout moun gen talan, men talan menm se yon long pasyans ke l ye pou kapab devlope talan an. Gen talan ki parèt pi klè, gen talan ki pran yon ti tan. Men etan done ke n ap pale avèk tout moun e nou respekte tout moun gon talan, tout moun Bondye te kreye avèk yon kapasite, nou vle ke nou ede yon grenn moun a konnen ke li gen talan e talan l lan mande yon ti pasyans. Men nan pasyans sa a pou l ka jwenn orijinalite l la, li bezwen fè yon efò. Epi yon efò ki makonnen avèk yon volonte entans. E li kapab pran tan tou pou l kapab obsève. Obsève kapasite l. Obsève anviwònman kote l ye a pou l di kisa ke mwen genyen ke m ka ofri avèk anviwònman an. E ke li dwe pran aksyon. E aksyon yo dwe pran chak jou. Li dwe gen yon plan d'action. Menm jan ke ou nan travay ou gen pou fè l la, men plan d'action ke w pran pou vi w la, fò ke chak jou w ap travay pou amelyore. Paske w kreye orijinal. Ou dwe mouri orijinal. Lemonn bezwen orijinalite w la. Kèlkeswa kote w ye nan kèlkeswa kwen w ap tande sa, ou menm ou orijinal. Menm jan